Yo, what up man, sa k ap fèt? Byenveni nan yon lòt videyo GTA 5 man. Kote n ap kontinye avèk story mode la man. Kote n ap kontinye avèk istwa jwèt la man. Jan w la la man, nou nan wout, nou pral lakay patnè pa nou, nou konnen, depi bagay yo cho nan vil la, sèl nèg ki ka ba nou bagay yo, se Simeon. Pral tcheke Simeon la pou nou wè sa k genyen man. Dènye fwa misye te voye n al dèyè n al dèyè moto a pou li, Franklin te pran moto a, l pa t tounen avè l. E pa Franklin non man. Lamar te pran moto a, l pa t tounen avè l. Kote pòt la ye la? Yo, chak jou nou vin la, man, nou pa ka sonje kote pòt la ye, man. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, man, konnen Simeon, se toujou yon bagay, se toujou yon bagay, man. Nou gade sa misye gen pou nou jodi a. What? No. What are you talking about? Something Excuse like that. me. Wait. That Oh, wait, boy. I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean, a mentor? Don't worry about that. Okay, so what you got for me? James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on Hampstead, off Eclipse. It's an SUV, huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? I got you. Don't worry about it. It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in law school, huh? Yo, jan w ap gade la, man, swa gade Trevor, man, misye gon nouvo look, man. Ou konprann sa m vle di w, man? Sot nan barbershop la la, man. Chanje cheve misye, ou konprann sa m vle di w la, man. Nou gon nouvo, ah, sa vle di, misyon misye voye n al fè a la, li pa tèlman diferan ke sa n te fè pwochènman. Sa vle di, wè patnè sa ki an jòn nan, man, misye gon Man, I'm sorry. Shit. Shit, e pa fòt mwen non, patnè m. Patnè sa, man, nou djòb nou, man, se al lakay misye, man, al pran machin nan, misye gon machin, misye pa peye machin nan. Sa vle di, misye li menm, e sa l fè li menm. Li gen konpayi machin, li vann ou machin nan, ou pa peye l, kèk jou pase la, epi misye voye n al dèyè l. Sa vle di, man, vin nou gade pou nou wè si n ka pran machin sa, misye di pote machin nan pote nan bon kondisyon. Ah, nou vire la. Yo, misye ap kouri, man. Se pa yon moun ki kanpe yon kote ap tann nou, non, man. Se kiyès k ap rele m la? Simeon. Simeon ki t ap rele m. My ride, dog. Gad talè a, misye ap rele m, man. Nou rive nan zòn nan, man. Kote kay la ye la? Shit. Nou rive, man. E kay la nan zòn sa la kounya. Se chache wout pou n antre anndan. Nou pa ka moute mi sa? Se pa ka moute mi an non, man. Sa vle di pòt la genlè pa devan. Oh! E la. E la. Vin lage kò n anndan. Shit! Ah, sa vle di, nou sipoze ale silans la, man, pou n pran machin nan san moun pa konnen. Oh, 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 gwo nèg la. Pou patnè. Se ap koupe zèb. Shit! Kèt, man, kote m fè la? Nou pa ka antre anndan? Ah, pa gen pòt la, pa gen pòt la. Pa gen pòt la. Konbyen tan misye ap fè nan bagay sa la? Yeah, yeah, depi n ta pase la, misye ap wè nou. Sa pouse zèb la, man. Ah, sa vle di vin. Se nou misye ap vini, man. Men nou pase pa dèyè, men nou pase pa dèyè. Yo, yon moun gon lakou konsa, man. Lè fini, ou pa ka peye kay la, man. I mean, ou gon machin, ou pa ka peye machin nan. Pòt sa pa ka ouvè. E sa? Sa pa ka ouvè. Shit. Kote pou n pase menm? Oh, nou sipoze pase nan fenèt la. Kote fenèt la? Ah, ok. Sipoze moute sou machin sa. That's just 'cause you have a massive gaper, Oh shit. Yon moun anndan wi. Oh, you're dead. Dead! He said I had a massive. What? Jimmy called me a bitch! Yo, gon moun anndan, gon moun anndan. Oh, shit. Kote machin nan ye? Ah, machin nan ye nan garaj la li ye. Sa vle di e pa anndan pou n pase. Oh, man. Gen moun nan fenèt la? Fenèt la k ouvè. You tried to knife attack me? No one creeps on the. Sa vle di, misye ap jwe video game anndan la. Wè nan chanm sa, misye anndan. I don't care if you're 12, I'll still rape you. Shit, gon fanm down ki anba. Ah man, ap di pou n pase la. I'll cut your dick off if you call the administrator. Ah, misye pa wè nou, misye pa wè nou. You know what? I am the administrator. Oh my God, seriously? My brother is such a homo. I think he has a medical problem. Like, more medical problems than the ones he's already been diagnosed with. Sa vle di, depi nou wè nou, nou pèdi, man. Thank you, coach. Yo gon ti pèlen anndan la k ap pale. Oh, shit, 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 shit. Real pro. Oh. You're a great student. Now Coach la ye? just loosen up those hips. Okay. Coach la ye, man. Yeah, loosen them up. There Coach you go. And follow through. Gad travay coach la, mesye. Oh, okay. I think I'm getting it. Oh, yeah? Yo, gad travay coach la. Ah. Okay, Amanda. Ah, men machin nan. Ann al, pitit gason. Yes! Let's go! Kot pòtal la? Oh, shit, e pa pòtal la, e pa pòtal la. Yo, on bèl ti bri, man. Yon sèl si nou pa frape l, trè byen. Yo, oh, man. Yo, on bèl ti bri, man. Vin nou tou kenbe l, man. Simeon k ap rele m la ankò, eh. Hey, Simeon, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back. If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done. Yo, misye pa dwe ba nou lòt travay, non. Paske dènye fwa misye te voye n al do machin. Oh! That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull. Gon nèg anndan machin nan, wi, man. You just keep driving where you're going. Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note. Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my Yo, guess, machin nan, you're working a credit machin fraud. pitit misye, man. Credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repos. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian. Misye pa kontan non, man. He look legit to you? Look, man, it's just between him and your fucking son. Don't worry. Shit. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out. Simeon, Simeon nèg la rele, man, Simeon. Yo, genlè e vòlè Simeon voye n al vòlè machin nan, man. Genlè machin nan pa pou misye vre non, man. Yo, genlè e vòlè Simeon voye n al vòlè machin nan, apa wè misye a zam ni anndan, man. Zam misye sou tèt mwen, man. What the hell was that? Ah, man. Jimmy avè wi, mesye. Ann ale, ann ale, ann ale. Ah, lè n rive kay Simeon an, men vin gade kisa misye ap di nou. Èske nou te dwe al pran machin nan vre oubyen pyeje misye pyeje nou paske nou pa t pran. Ah, m pa pot limyè sa vè. Paske dènye fwa misye te voye nou, nou pa t pote moto a ba li. Hold on. Nou rive, man. Hey, Steve, what's up, man? That the place? Yeah, this the place, man. Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you? Man, fuck my life, man. Fuck it. Yo, misye di pou n antre vwati la nan fenèt. Come on, kid. Bay Simeon an. Bay, misye ba t ap tire nou. Shit. Se si n pa fè sa l ap tire nou, wi, man. What the fuck are you doing? Mr. Simeon, It's not exactly how it looks. Simeon. I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. What? You motherfucker! Ou batay? Treated like this. Mad, mad, mad Simeon, mad, mad. Ooh, ooh, oh! Bottom feeder! You recognize this car? Huh? Yo! Does it look like it's worth 5 grand a month to you? You fucking racist! Se toujou ap rele moun rasis, man. Ooh! This thing's gonna need some serious body work for it's worth 5 grand a month. Yo, sa vle di, man. Ah, he agreed to financing. I have his signature. Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house? I don't know. That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Ugh. Don't make me have to come back here. Yo, sa vle di misye e papa e pitit misye ki te achte machin nan nan men Simeon, misye vann machin nan pou twò chè, sa vle di misye vin la, vin manke Simeon dega poutèt machin nan. Ou konn sa vle di la men, jije lè epizòd la te kòmanse a, m te di w dèfwa, se paske story mode la, se 3 karaktè ki sa yo jwe l. Misye ki rele Franklin Lamar epi lòt patnè a, misye rele ankò men. Sa vle di detanzantan m ap chanje antre 3 karaktè sa yo men. Nan moman la kounye a nou se Franklin. Antoulèka men, ti la nan fè nan epizòd sa men, sa te katriyèm, m kwè katriyèm epizòd men. Story sa vrèman bèl men, vrèman enteresan. M panse m pa t panse sa. M panse se menm jan avè lòt la l te ye, nou t ap jis pran machin nan epi n pote l bay misye, men sa te gon on ti tweak ladan l. Ou konn sa m vle di w la. Antoulèka men, e la n ap fè nan epizòd la. Si w poko abòne chanèl la, pa bliye se renmen videyo a men, pataje l epi n ap wè w nan lòt videyo. Peace!